Sista, kòman w ye menm? Sa bon, m pa ka bay kòman relasyon an ye menm? Li bon fanm nan, m avèk nèg ou an nou kite. Oh, wi, kòman nou kite a? Ban m di w menn, si w te ka fè yon fason pou w ta jere sa pou nou menn, pou n ta tounen, l t ap bon pou mwen anpil wi. Se ou. M pa konprann misye menm de nos jours non menn. Yo frè, oh m pa, misye wè m la l ap pase konsa. M pale w menn. M pale w frè m. Oh m pa konprann ou. Dayè menn, manman m konnen w a ti pitit lan. E mwen menm, kiyès ki te di manman m sa? A kiyès misye ap pale konsa? Yo, ou wè la, ou gentan nève m. Ou gen de chwa. Swa ou tounen ansanm avè l, oubyen al pran rad ou yo lakay la nan ti tèt kay m ap redi m peye a, fout ou deyò, m a fout ou 50 goud, wa degaje w ou manje ti pati avè l. Gran frè, oh, kote w wè machin nan ye la menn? Se vòlò w ye!